Bonjou, bonswa tout fanatik Remèd Natirèl yo, kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou, menm jan nou wè nan tit videyo a, ebyen se videyo sa mwen pote pou nou jodi a. Jan nou kapab remake a, mwen gen sèlman 3 engredyan. Ebyen timoun, kisa m pral fè avè l? M pral prepare tretman pou cheve m, ok, m pral prepare tretman pou cheve m. Fanatik yo, pa bliye avan m kòmanse bay resèt sa a, pataje ansanm avèk chanèl YouTube nou an. Kote ke n ap sipliye fanatik yo pou n wè si n a rive avèk 1000 abòne, nou poko kapab. So fanatik yo toujou ap remèsye nou. Di nou remèd nou yo vrèman bon, vrèman, vrèman bon, men yo p ap pataje, yo p ap like, yo p ap kòmante. So nou pa gen pwoblèm fanatik yo. N ap toujou pote bon bagay pou ou, n ap toujou pote tout sa ki bon pou ou, ok? M kwè nou konnen kawòt, ok? Nou gen kawòt, jenjanm, avèk zonyon. Kèlkeswa zonyon, ou kapab fè l avè l. Mwen menm se zonyon sa m gen, sa nou di zonyon vyolèt la, se li menm mwen gen, sa nou rele zonyon vyolèt la, se li m gen. Ebyen fanatik yo, kisa nou pral fè? Ok? Sa nou pral fè? Nou pral lave, ok? Mwen m pa menm bezwen tout sa, ok? M p ap pran tout, kòm mwen menm mwen genyen l la deja, ok? Mwen fè videyo a pou nou, men m p ap itilize tout, ok? Sof ke mwen vle di nou kòman nou kapab prepare remèd natirèl sa pou cheve nou, si bò tèt nou ap manje, bò tèt nou ap kase, sa se bon remèd, remèd natirèl, vrèman, vrèman bon. Kisa nou pral fè fanatik yo? Nou pral lave tout engredyan sa yo nou gen devan nou an la, ok? Nou pral graje yo. Lè nou fin lave yo byen lave pou nou kapab retire mikwòb yo ladan l. Nou pral graje l. Sa k fè mwen pa di blende mezanmi, se paske li pa rekòmande pou l gen dlo ladan l. Si l gen dlo, li p ap bon, ok? Nou konnen gen moun tou ki pa ka itilize remèd yo san dlo, so li pa vrèman rekòmande mezanmi. Jan m di nou an, se konsa pou nou fè l, pou nou kapab jwenn bon rezilta lan remèd natirèl sa. Kisa nou pral fè? N ap pran yon graj, ok? N ap pran yon graj, n ap graje tout ansanm, ok? N ap graje tout. N ap pran yon paswa ki vrèman fen, ok, pou ma a pa pase ladan l. Paske nou pa bezwen ma, se dlo a sèlman, ji an sèlman nou bezwen. Ok, n ap pran yon paswa pou nou koule li, n ap pran ji a sèlman. Epi, n ap pran yon po, ok, yon po nou kapab flite li. Lè nou fin prepare l, n ap pran yon po nou kapab flite l. Ok, n ap flite tout rasin cheve a nèt, ok. Tout kote bò tèt ou kale, ou kapab flite l, mezanmi. Ou pa ka pa jwenn bon rezilta. Ou pa ka pa jwenn bon rezilta avèk remèd natirèl. So, nou tout konnen deja, fanatik yo, remèd natirèl toujou pote bon bagay pou nou. Se sa k fè n ap mande w al abòne avèk chanèl YouTube la. So, nou ta renmen rive avèk 1000 abòne, fanatik yo pa janm vle abòne ansanm avèk chanèl la. Ebyen, resèt sa, so m konseye nou al prepare l, al fè li. Pa bliye vin kite kòmantè pa w la, di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou, so n ap kontan pou nou fè videyo sa pou ou.